Bonjou, bonswa tout moun. Non pa m se Carel si w ap gade m pou la premyè fwa. A l'occasion de fête des mères la, Carel Agency deside vini avèk yon gwo konkou ki pral dewoule sou paj Carel Agência de Turismo LTDA sou Facebook. Men kòman pou patisipe. Apati de jodi an, 2 me, m ap kòmanse resevwa foto yo. W ap voye l pou mwen pa WhatsApp sa ou wè la, +55 41 9 97 94 83 46. W ap voye yon foto ou menm avèk manman w oubyen ou menm avèk yon pitit ou. Ou ka gon timoun ki apèn fèt oubyen w gon timoun kèlkeswa aj lan, men se manman avèk pitit ki pou nan foto an. Ok? Epi m ap poste foto sa yo, m ap resevwa foto jiska samdi swa. Ou gen jiska samdi swa k ap vini pou voye foto pou mwen. Epi dimanch 2 zè PM m ap poste yo sou paj sa sou Facebook, Carel Agência de Turismo LTDA. Donk se sou paj sa konkou an ap fèt, se sou li tout rezilta yo ap bay tou. Nenpòt peyi ou ye ou ka patisipe nan konkou an, ou Etazini, ou Kanada, ou an Ayiti, ou Lafrans, ou Brezil, ou Chili, kèlkeswa kote an ou ka patisipe. W ap jis voye l pou mwen pa WhatsApp foto an. Pou patisipe, w ap bezwen yo like paj lan. Moun k ap vote pou ou yo dwe like paj sa, Carel Agência de Turismo LTDA. Epi, y ap like foto w lan, y ap fè kòmantè, ekri non w kèlkonk jan l ye an. Tou senpleman, moun ki genyen plis moun ki renmen foto l lan, moun ki gen plis like lan, se moun sa ki genyen premyè prim lan. W ap genyen yon perik 18 pous, lens fwontal, sa w ap gade la se li menm. W ap genyen yon kit lwil Minuto Hair, lwil sa li bon pou grandi cheve w. W ap genyen yon kòl pou kole perik lan. W ap gen yon removedor pou retire lens lan lè w fin mete l nan tèt ou. Se 3 bagay sa yo premyè moun ki genyen an ap genyen. Men si w pa o Brezil, tankou w pa mete bagay sa yo, ou pa met fo cheve, ou bezwen kòb lan, n ap ba w kòb lan, n ap voye lajan pou ou. Dezyèm gayan an se moun ki genyen mwens like aprè premyè a lan. L ap genyen yon perik ki pa menm kalite avèk premyè a lan. Li pi ba pri, l ap genyen sèlman li menm avèk kòl lan. Epi dènyè moun nan, li p ap genyen lwil lan, li p ap gen kòl, li p ap gen anyen, l ap sèlman genyen perik sa. Bon, se konsa. Jwèt pou nou, mèdam, e gason tou ka patisipe, ou mèt gason tou ka voye foto avèk manmi w. Kòmanse fè moun yo al like paj lan pou lè ke ou poste foto w lan pou yo kab jwenn tout notifikasyon, tout zanmi w ou konnen w pral patisipe, fè yo like paj lan pou yo ka jwenn tout notifikasyon k ap genyen nan jou k ap vini la yo, pou yo ka kòmanse vote pou ou lè m lage foto w la ba w. Epi, jan m di nou an, si w pa mete fo cheve, ou pa itilize lwil ni kòl, n ap ba ou l nan pri li vann nan. Pa egzanp, premyè gayan perik li an m kwè l nan 600 konbyen reais, kòb sa a depase 100 dola ameriken avèk lòt yo, n ap evalye yo konbyen kòb li ye an total epi nou fè transfè kòb lan pou moun nan. Ni premyè, ni dezyèm, ni twazyèm moun nan, menm kondisyon.